Bonjou mes amours, bonjou, kòman nou ye, kòman nou ye? Nou wè kiyès li deja, se Miska. Se pou la premyè fwa m ap fè yon videyo kote ke dlo nan zye m ap koule tèlman m pa ka sipòte. E vwala nou vle pale jodi a de jèn fi sa ke m si anpil nan nou gintan tande nouvèl lan sa k ap pase sou rezo sosyo yo an Ayiti. Jèn dam sa ki fèk sot konpoze nan filo, kote ke selon sa gran sè l di, li te al kay yon patnè, yon zanmi, epi yo soule li, yo kidnape li jedi, epi yo te mande 100 000 dola ameriken a fanmi an. Fanmi an pa t genyen tout, yo negosye 15 000 dola pou lendi maten an la, pou yo te ba yo kòb lan. Men yo pa t ka tann, yo di yo pa gen espas. Yo arive vyole jèn fi sa, yo tiye li, epi y al lage l nan fatra. Sa tèlman choke m pou m wè nan ki eta kè ayisyen di. Oh mon Dieu. Ah, Jésus. Sa tèlman fè m mal pou m wè nan ki eta peyi nou an ye, nan ki eta peyi a vin ye, mezanmi, pou ayisyen parèy nou, san nou. On jèn fi fin chape konsa. Nan kisa nou mete paran l nan moman la? Nan kisa nou mete paran l nan moman la? Kòman nou vle, lè nou rive nan lòt peyi, pou lòt nasyon trete nou byen, alò ke n ap trete pwòp frè nou, pwòp sè nou mal? Volim kidnapin nan peyi a vin tèlman dejenere ki fè pitit peyi a ki lòt kote, ki nan lòt peyi, Ozetazini, Kanada, tout kote nan dyaspora, fè nou pè vin nan peyi an. Kijan nou vle pou touris desann? Kijan nou vle pou moun ki gen mwayen vin envesti nan peyi an? M konnen gen mizè, gen grangou, gen pwoblèm. Men lè w kidnape yon ti malere, moun k ap fè peyi a soufri yo, gwo moun ki gen mwayen, gwo moun ki nan pouvwa, ki gen mwayen k ap kraze peyi a, yon gouvènman k ap vòlè peyi a, nou p ap jwenn pitit yo. Pitit yo aletranje y ap etidye. Se pitit sòyèt yo, pitit malere yo k ap soufri. Se pitit sa k pa genyen yo k ap peye pou koupab. Mezanmi, oh. M ap gade yon jèn fi konsa ki fin chape, ki fin sove. Nou pran l, nou kidnape l, nou bat li, nou vyole l. Nou vyole l. Lè fini nou tiye l. Nou lage l nan fatra pou fanmi li al jwenn li. Nou gen manman, nou gen sè. Hein? S on sèl la nou ye. Ki rezon nou genyen mezanmi? Antouka pèp ayisyen, li lè li tan pou nou leve kanpe pou nou di aba. Si se pitit on rich ki te mouri la, si se pitit on milat, on blan ki te mouri Ayiti la, ou t ap tande koze tout moun t ap kanpe manifeste. Fòk nou rele jistis pou Evelyne. Fòk nou rele jistis pou li, fòk nou rele aba kidnapin nan peyi a mezanmi, pou pitit malere yo, pitit sòyèt yo, pitit machann yo, pou yo sispann mouri, pou yo sispann abize, pou wè yon jèn fi konsa, lavi l stop, avni l fini. M gen pou m pote plis enfòmasyon pou nou sou dosye sa paske gen anpil bagay k ap pale. Mwen m pa renmen pale san m pa gen prèv. Gen moun ki di ke swadizan ke li konnen moun yo. Bon, byen si li konnen yo vrèman paske si se yo menm ki soule li t al lakay yo, yo soule l. M gen enpresyon se plis rezon ki fè yo tiye l tou paske li konnen yo. Men nou mechan. An nou leve kanpe mezanmi. Ayiti ap fini nan men nou la nou pa wè sa. Ki, Ki, bon, men, oh Jezi, m pa menm konn kisa pou m di. Ayiti ap fini nan men nou. Kijan nou vle pitit ki deyò? Pa egzanp, mwen menm, m pa Ayiti. Kijan nou vle mwen menm ki pa Ayiti k ap gade bagay sa yo sou rezo sosyo pou m mete pye m Ayiti? Kijan nou vle sa? E gen anpil lòt pitit peyi a ki deyò lontan. Men akoz de sa k ap pase nan peyi a, vire tounen yon jèn ap kidnape, lè yo pa boule yo, yo tiye yo, lè yo pa tiye yo, yo vyole yo, yo abize yo seksyèlman. Mezanmi, li lè li tan. M swete nou chak grenn Ayisyen k ap gade videyo sa, nou panse a Ayiti. Nou chak k ap gade videyo sa, m swete nou panse a peyi a, kijan nou tout nou ka met tèt nou ansanm pou nou ranje peyi a. Byen ke gouvènman sal sa m wè nou genyen la p ap ban nou chans lan. Men an nou leve kanpe mezanmi pou nou di aba kidnapin. Se te zanmi nou Francesca. M swete nou pase yon bon jounen, ke Bondye beni nou, and then ou menm ki Ayiti, rete an sekirite.